Antre dwat nan devlòpman. Bagay tèt chaje nèt, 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 nèt. Minis Jistis ak Sekirite Piblik la, Mèt Jean Roudy Aly fè konnen gouvènman an avèk lapolis yo mobilize la pou pote repons bay popilasyon an ki nan yon enkyetid tèt chaje. Titilè MJSP a mande bandi yo kidnapè yo pou yo chanje metye. Lapolis ap trake yo kèlkeswa kote yo ye. Jean Roudy Aly mande lajistis aji an fòs e kont sila yo tou ki enplike nan dosye sa. Mèt Jean Roudy Aly te nan mikwo Jean Philippe Masséan. Selil kont anlèvman nan polis lan avèk sèvis ransèyman yo pèmèt nou idantifye oubyen resanse plizyè ka de kidnaping sitou nan zòn metwopolitèn nan. Lapolis nasyonal sezi de kesyon an. O nivo di gouvèneman, nou sansibilize, nou mobilize, nou entèpele pa sitiyasyon sa a pou nou pote eleman nesesè pou rezoud pwoblèm nan, bay eleman de repons apwopriye pa rapò a sa. Se kòm ou kapab konstate l, lapolis la, li a pied d'œuvre. Genyen des opérations de police ki an kou. Nou p ap bay tout detay sou sa, men operasyon de polis sa yo, yo vize a trake kidnapè yo, kèlkeswa kote ke yo ye a. Paske sèvis ransèyman yo pèmèt nou idantifye pwòch kote kidnapè yo kache. Donk, y ap avanse sou yo, il n'y a pas de doute là-dessus. Lapolis la mobilize sou sa. Nou vle atire atansyon popilasyon an pou n mande l kolabore a lapolis. Nou mande l tout ak sispèk, mwend ak sispèk ke li ta remake nan anviwònman l, pou li enfòme lapolis la, pou l kolabore avè l pou ka pèmèt li fè travay li pi byen. N ap mande popilasyon an pou li gade kalm li pandan l ap rete vijilan. De mèm, nou vle di popilasyon an ke gon priz an chaj de kesyon an k ap fèt pa lapolis. Pa de panik, lapolis ap bay eleman de repons apwopriye pa rapò a sitiyasyon an. De mèm, nou mande moun ki ap fè aktivite kidnaping yo, yo mèt chanje metye, pa gen avni pou yo. Lapolis ap mache pran yo nan kèlkeswa kote yo ye a, nan dènye retranchman yo, l ap vanse sou yo, e nou mande lajistis pou l sévi tou avèk la dènyè rigè kont moun ki enplike nan kesyon de kidnaping. Pe enpòt moun nan, pe enpòt sitiyasyon l, konplis ou autre, ou moun ki nan kidnaping, lapolis gen enstriksyon pou li avanse sou yo, pou arete yo, mennen yo bay lajistis, e lajistis ap sévi avèk la dènyè rigè. Nou pa ka tolere kidnaping nan sosyete a. Nou pa ka tolere moun ap simen dèy anndan sosyete a. Nou pa ka tolere moun ap simen dèy nan fanmi ayisyèn yo. Y ap tiye moun, y ap mande moun de lajan ke yo pa posede. Gen de moun ki fè plizyè ane ap travay, yo pa ka totalize kòb y ap mande yo a, de sòm faraminez ke fanmi ayisyèn yo pa genyen. Nou p ap tolere sa nan sosyete a. Gouvènman an detèmine, lapolis detèmine pou chèche kidnapè yo, menm si yo rantre nan vant manman yo, n ap pran yo nan dènye retranchman ke yo genyen, kèlkeswa kote yo ye a, y ap mache sou yo, e m rasire w ke lajistis ap sévi avèk la dènyè rigè kont moun ki enplike nan kesyon kidnaping. Nou pa ka tolere sa nan sosyete ayisyèn. Deklarasyon minis jistis ak sekirite piblik la, Jean Roudy Aly. Lapolis konprann enkyetid popilasyon an fas ak remonte zak kidnapin yo nan peyi a. Daprè pòtpawòl adjwen polis nasyonal la, Garry Desrosiers, ki fè konnen yo mobilize tout resous PNH la pou kontrekare bandi yo. Pòtvwa PNH la, enspektè Garry Desrosiers, li menm fè konnen enstitisyon ap chèche ki veritab mobil zak kidnapin yo. Nan sans sa, li mande popilasyon an pou kolabore avèk enstitisyon an, yon mannyè pou rive vrèman mete bout avèk koze kidnapin nan ki li menm dènye tan sa yo la ki ap monte an fòs nan sosyete ayisyèn nan. Ann koute Garry Desrosiers, mikwo Jean Philippe Masséan. Nou konprann enkyetid popilasyon an fas a sitiyasyon sa. E nou konnen sa kidnapin te reprezante an 2004 e konbyen moun ki te viktim. De moun ke yo te sible e ki te viktim, ki menm pèdi lavi yo tou. Se de sitiyasyon ki alarme tout moun, tout fanmi e tout enstitisyon yo, notamman la Direction Générale de la Police Nationale. E pou le moman, a sa k ap fèt kounye a, nou trè touche pa sa, e gon ansanm dispozisyon ki pran o nivo de la Direction Générale, kote ke n ap mobilize tout resous nou, ke li teknik e entèlektyèl. N ap travay sou tout ipotèz yo. N ap tou pa ekate pratikman okenn risk, ke li kriminèl e autres. N ap mennen tou bon jan ankèt sou vrè nati pwoblèm sa a e sou vrè dimansyon n tou. E la, n ap fè apèl a popilasyon an pou pote kolaborasyon avèk ajan de lòd yo. Se yon sòt de konplo menm pou nou fè avèk popilasyon an pou ke n kapab mate fenomèn nan e pou n kapab arive idantifye otè yo, ko-otè yo, moun ki gen pou wè avèk sa k ap pase an e pou n met men nan kòlèt yo, kondui yo devan lajistis. E direksyon jeneral la ap pwofite antèn televizyon e radyo ki la pou nou prezante senpati nou ak moun ki viktim sa yo. E ansanm avèk popilasyon an, n ap kòlte pwoblèm sa a, n ap mate l de manyè pou ke moun kapab sikile lib e libè nan peyi a. N ap toujou fè dè anons paske nou la pou nou travay avèk popilasyon an. E fòk popilasyon an tou okouran de travay ke n ap fè, e asavwa apui nou mande a popilasyon an. Se nòmal nan tout sosyete, nan tout peyi, nan tout sivilizasyon, dè ke gen lapolis, popilasyon an se yon eleman enpòtan e n ap toujou fè apèl avèk li pou l pote kolaborasyon l, paske lè nou kolabore avèk popilasyon an, e m kwè ke tout moun ki la kapab temwen de sa, ki rezilta ke l pote. Paske jan nou di an, si ke yo anlve yon moun, yo sekestre yon moun, écoute moi, se nan yon zòn yo antre avè l. E zòn sa ke yo antre avè l la, moun k ap viv nan katye a, moun k ap viv tou prè kote yo sekestre moun nan, se sèten. E se sosyete a k ap viktim. Sa kapab rive, paske nan zòn ke yo sekestre moun nan, yo pa rive fè w anyen, men ou kapab gen yon lòt moun, yon moun pwòch ou ki viktim. Se lè sa ou pral rann ou kont ke efektivman ou an danje avèk bann vagabon sa yo, bann kriminèl sa yo ki ap fè zak sa sou popilasyon an. E sa fè jisteman n ap kontinye fè apèl a popilasyon an pou l pote kolaborasyon l. Vwala, Garry Desrosiers, li mande popilasyon an pote kolaborasyon l. Men pwoblèm nan se ke lè popilasyon an fin pote kolaborasyon l nan, li lonje dwèt sou bandi a, ou arete l, aprè 24 è. Lajistis, lajistis, epi yon nèg pati, ay ti bandi pa mwen, mwen t ban mwen. Yo lage l, epi bandi a tounen menm kote avan ankò, li vin touye w menm. Donk se sa k fè popilasyon an yon ti kras retisan, hein, pou l pote kolaborasyon l bay lapolis. Pwofesè Josué Mérilien reyaji sou ensekirite a k ap taye banda byen serye nan peyi Dayiti. Li fè konnen pouvwa itilize ensekirite sa a pou kapab entimide popilasyon an yon fason pou anpeche l. De prè, lonje sou Lali apati pòs Machan rive jiska Petyonvil. Nou te gen zye n yon fwa ankò fikse sou kapital la ak zòn ki anviwonnen l yo. Nou retni n ap leve la nan yon kapital aparaman trankil e kalm, men lespri moun yo toujou gen laperèz ladan l, Guerrier, akoz kidnapin nan ki kontinye fè viktim. Yè ankò, bandi yo kidnape 2 jèn nan zòn Site Jeremi ant Dèlma 31 pou debouche sou wout ayewopò. Enfòmasyon nou ka konfime andeyò yon pakèt enfòmasyon ki ankò t ap sikile ayè pandan tout jounen an. Donk ankò lapolis, otorite yo montre yo trè retisan, poutan yo kontinye ap bay garanti a popilasyon an ke gen entèvansyon ki pral fèt. Fenomèn kidnapin nan, Guerrier, ki pa epanye pèsòn, etidyan nan inivèsite piblik kou prive nan zòn metwopolitèn nan, yo menm tou pa kache enkyetid yo fas a sitiyasyon sa a. Wi, n ap vini avèk repòtaj sa Reginald Rémy te reyalize yè nan plizyè espas inivèsitè. Donk, jan n te anonse l nan tit lan, 5 jèn sa yo bandi te kidnape nan zòn Dèlma 33, yo libere yè swa swit ak ranson ki bay pou liberasyon sa. Donk, plizyè milyon goud, nou ta ka di ki bay pou liberasyon sa, selon enfòmasyon nou rive jwenn. Donk, mesye yo ki te kidnape jèn sa yo, donk, nan zòn Dèlma 33, e yo te ale ak yo Vilaj de Dye. Donk, mesye dam sa yo ki libere, men se nan menm. Wi, wi, depi 33 ale Vilaj, donk, paske se nan menm machin sa a, nan menm machin mesye dam yo te ye an, se ladan l bandi a monte, gen lòt ki devan k ap di yo a swiv yo jiskaske yo rive Vilaj de Dye. Donk, se petèt enkwayab, jan nou wè lapolis souvan ap kanpe machin ki gen vit tente nan lari an. Donk, kouman mesye yo fè travèse pou y ale? Pwobableman yo chèche kote yo konnen k pa gen patwouy fiks, yo pase e yo rive Vilaj. E se nan menm ka sa tou, jenn gason 28 an, li mouri paske misye te pote yon premye pati nan kòb la ale. E gen yon pati ki rete nan men yon lòt sitwayen e ki pa rive. E mesye yo ki remake ke jèn sa li te rekonèt sèten ladan yo, donk yo tiye misye. N ap pale de jèn sa ki rele Eugène Jean Roubens ki gen 28 an. Donk se nan menm dosye sa pou te al pote yon pati nan ranson an ale, misye mouri e lòt pati nan ranson an yo bay li yè swa e yo jwenn liberasyon jèn sa yo. Donk, nou pa konnen nan ki eta yo ye. Kanmenm, y ap choke, se pral de moun ki sou chòk e n ap di lè de zak sa yo rive. Donk, se petèt ekonomi tout yon fanmi ki ale, paske kanmenm fòk moun yo degaje yo pou jwenn lajan, bagay ke yo pa t menm genyen, swat se nan mande, swat se nan kotizasyon de pwòch fè, men Leta tou pwobableman, men se kanmenm, jan n di an, de ekonomi yon fanmi, plizyè fanmi ki disparèt nan 2 ou 3 jou, paske mesye dam sa yo te kidnape yo 9 fevriye, donk yo libere yè swa. Leta, di l ap aji, n ap tann yo aji. Minis jistis lan di pou kidnapè yo chanje de metye, men pawòl sa n ap tande l lontan, n ap tande l lontan, ap di bandi chanje de metye, men bandi yo toujou la, yo toujou ap bay defi a otorite an plas yo. Antretan, se panik nan mitan popilasyon an. Yè swa, nou te kapab fè obsèvasyon an, alòske l te apèn 6 zè, wout yo te prèske vid. Se kòmsi ou te an wikenn oubyen nan an jou konje. Chavann nan la ki abitye anvayi avèk moun chak swa, moun ki vin nan pwason, moun ki vin nan pwason. Donk, yè swa, nou pa t wè moun ditou. Donk, sa montre genyen yon sitiyasyon ki pa nòmal nan peyi a. Pandan tan sa, otorite yo, yo sèlman ap anonse, e se yon sitiyasyon ki genyen plis ke 2 semèn, e jodi a ankò nou nan faz anons. Donk sa vle di otorite yo petèt pa t janm rann yo kont de anplè sitiyasyon an, si se koulye a y ap fè anons, alòske nan peryòd nou ye la, te dwe gen aksyon, e byen avan, e aksyon yo te dwe fèt, se te sa rele prevansyon pou evite ke nou rive kote nou ye la jodi a, kote timoun lekòl twomatize, piske yo tande istwa la, e paran yo k ap eksplike kidnapin nan. Donk, nan yon anbyans konsa pou timoun yo ap aprann, nou pa bezwen mande ki repèkisyon ke sa pral genyen sou kapasite yo pou yo aprann. E li enpòtan tou, Guerrier, pou nou ta envite sikològ yo, wè, vin pale la a, paske sa k ap pase la, avan l rive sou moun yo, dega li fè lakay moun yo plis ke sa. W ap viv nan pè, nan laperèz. e ke nenpòt lè yo ka kidnape w, yo ka kidnape. Yo di gen paran ki menm rete tann timoun yo libere, kite lekòl yo. Sa di yo ale avèk yo, yo tann yo pou kapab rantre avèk yo lakay yo. Donk, se vrèman anpil dega nan lespri moun yo. Jodi an, n ap pral gade si n ta jwenn pwobableman Wilcox Trouillot, ki se sikològ, nou ta fè yon ti pale ak li toutalè, e konnen ki konpòteman tou paran yo ta dwe genyen pa rapò a timoun yo, paske lè timoun yo ap tande nouvèl, y ap tande sa k ap pase, donk li aji sou yo. Nan inivèsite a, etidyan yo, yo pa kache enkyetid yo fas ak sitiyasyon sa, Guerrier. Anpil nan yo revele y ap resevwa deja anpil presyon nan men paran yo pou ta fèmen dosye yo, donk pou ta abandone etid yo akoz sitiyasyon sa n ap pale la. Wi, etidyan sa yo ki denonse silans Leta fas ak fenomèn sa, mande popilasyon an pou rete vijilan epi evite frekante kèk zòn ki konn gen kidnaping. N ap di moun yo tout kote gen kidnaping. Yo pa gon kote w ye, si bandi a vle l pa vin pran w. Donk avèk fasilite. Non, devan komisarya la, l pa kapab. Sou Channmas la, la. Devan, sa, si m devan, si m devan komisarya, si m devan DDO a, Wi, pou se polisye anndan yo ye. Non, si m devan enspeksyon jeneral polis la. Yo ka pran w. Nenpòt kote, monchè. Oh. Men si m devan DG lapolis la, Guerrier. Bon, yo konn ap kase machin devan DG lapolis la, wi, zanmi. Hein? Ou te nan lakou palè a, yo pran w menm? Non, nan palè a. Non, nan palè a. Hein? Ou se yon peyi ki lib, monchè. Ou konprann? Ann koute Reginald Rémy. Popilasyon an leve sou chòk, bandi yo frape ankò. Eugène Jean Rubens se non dènye viktim nan. Ravisè yo touye l ak yon bal nan tèt. Imaj viktim nan ak yon badj ki plen san ladan l fè tou rezo sosyal yo. Kapital la, ou ta di yon kote Leta abandone bay kidnapè. Nan tout lari, santiman laperèz la parèt byen vizib nan figi chak moun k ap sikile. Yon reyalite ki pa depaman anndan lakou inivèsite yo. Etidyan yo parèt enkyè anpil, se menm santiman laperèz la k ap travèse yo. Gen yon pakèt ka de kidnaping ke nou anrejistre nan milye inivèsitè yo, nan etidyan. La, Kiskeya, maten an la, m t ap echanje avèk yon kanmarad, kote ke gen dè etidyan swa nan inivèsite leta a, nan Kiskeya, ki fèmen dosye sou presyon paran yo. E mwen menm pèsonèlman, gen paran m, paran m ap fè gwo presyon sou mwen pou m abandone lekòl, pou m retounen an pwovens. Retounen an pwovens al fè kisa? Kidonk, m entèpele kòm etidyan. Kidonk, m pa ka kite sa pase kòm silans. E m dwe leve vwa m o pi wo nivo pou m di non, fò bagay sa fini. Mwen menm, chak jou m ap soti lakay mwen, yo toujou di m degaje w rantre. Dèfwa yo konn menm di m pa al nan kou. E se chak jou tou lè m nan lari a, y ap kontakte m pou mande m kote m ye fas a sitiyasyon sa. Donk nou tout n ap viv yon sitiyasyon de pè, de panik lè n nan lari. Sa gen plis pase 2 mwa depi moun ap kidnape, ka yo ap ogmante chak jou Leta parèt enpwisan. Peyi a lage, ou ta di, tankou yon kabrit san mèt. Pou etidyan yo, sekirite moun pa vle di anyen pou Leta ayisyen. Ki plas sitwayen yo genyen pou Leta sa n ap pale de li a? De moun ki rive nan tèt Leta epi ki chita pou yo di ke y ap dirije, men dirije kisa? Pou kiyès? Nou arive ka poze kesyon pou n poze, pou n di èske nou menm se moun? Èske yo konsidere nou kòm moun? Donk se yon refleksyon sur la mounite. Kisa nou reprezante jounen jodi a ou pa egziste pou yo menm? Se li menm ki pou ta pran responsabilite l vre pou l rezoud pwoblèm sa yo. Etan done ke l fayi a misyon l, mwen menm panse se nou menm nan popilasyon an ki pou bay tèt nou sekirite. Pou jistifye pozisyon kòlèg li yo, etidyan sa evoke aktivite kontrebann k ap fèt sou fwontyè yo. Pou li, monte fenomèn kidnaping nan se rezilta konpòtman Wagner otorite konsène yo. M sòti nan zòn fwontyè, mwen wè kòman dwàn nan ap fonksyone. Pa vrèman gon kontwòl. Tout dwanye, tout responsab, se afè tèt yo vin regle. Sa vle di, yn fwa w jere yo sa w gen pou w jere yo a, yo pa bezwen konnen e yo pa bezwen egzèse yon pouvwa de rega sou kisa k ap antre. Ò, majorite zam k ap antre yo, se sou fwontyè yo pase. Pou l rive jwenn jèn gason, jèn fanm ki nan geto yo, yo menm tou ki viktim de sistèm sa nèg yo ba nou jounen jodi an la, ebyen, se anlè sa yo pase. Se ki nèg ki gen posiblite pou al achte anlè sa? Se boujwa yo antre, e nèg politik yo ki genyen, ki alafwa depite, ki alafwa minis, ki gen madanm yo ki komèsan, epi madanm yo moute anlè a, yo achte, yo desann avèk kamyon ba yo, san dedwane e san kontwòl. Sa vle di pa gon kontwòl veritableman ki fèt. Tout kouch nan lavi nasyonal la dwe leve kanpe pou fè echèk ak fenomèn kidnaping nan ki pa sispann fè viktim. Sijè sa a, daprè etidyan yo, merite yon refleksyon nan pi wo nivo, kesyon sekirite nasyonal la ta dwe abòde nan milye inivèsite a. Dabò pou n ta manyen pwoblèm sa, se kòmanse anime kèk diskisyon nan espas inivèsitè yo. Tande pwendvi inivèsitè yo sou koze. poze bagay la. Menm jan avèk Radyo Karayib k ap fè l la, k ap mache nan espas kote t gen jèn pou y al pran ide yo, pou pran pwendvi yo. Twouve yon solisyon jodi a, se ta va, se reflechi sou la kesyon de sekirite nasyonal, reflechi sou sekirite moun, reflechi sou plas moun, reflechi sou kondisyon degzistans moun yo. Men kote refleksyon sa yo te ka plis fèt, se nan inivèsite. Men ki plas, ki enpòtans inivèsite genyen pou moun sa yo? Fò pouvwa jidisyè lan pran responsabilite l. Jij yo fò n rekonèt ke nou se moun. Twòp jij ki machandize. Pa gen dwa enstrimantalize konsa, nou se moun. Vijilans, eseye pa mache sèl, evite tout sa nou te ka konprann ki kapab mennen de danje e kay. Veye kote y ap pase, pa sòti pou kò yo. Nou kapab toujou sòti an gwoup pou kontrekare avèk moun k ap kidnape moun yo. Pase jan bagay yo ye la nan peyi a, pa egzanp, yon etidyan la, si yo kidnape l, e moun ki kidnape l la pral mande 50 mil dola, imajine w, kote nou menm nou pral jwenn kòb sa pou n bay. Dènye kidnaping ki fèt nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, se ayè lendi 10 fevriye 2020 an nan zòn Pako. Bandi yo kidnape yon jenn gason aprè l te fin sot depoze machin li nan paking. Manman viktim nan ki pa t vle fè okenn deklarasyon nan laprès pa t ka kenbe dlo nan je l. Li pa konn ki kote bandi yo fè ak pitit gason l. Li deside fè silans. Ka jenn gason sa a paran l deside fè silans, tradui reyalite anpil moun ki deja viktim, ki malerezman pa deside fè okenn deklarasyon nan laprès, ni pran wout lajistis. Reginald Rémy, Caraïbes FM. Lòt reyaksyon ki soti fwa sa nan sektè edikatif la, Inyon Nasyonal Nòmalyen Ayisyen yo, UNNOH, denonse fenomèn ensekirite an, yo di ki pa sispann vale teren nan peyi a. Responsab UNNOH a ki konsidere fenomèn kidnapin nan kòm yon zak planifye, mande pou otorite konsène yo pran tout dispozisyon nesesè pou tanmen yon ankèt pou rive idantifye epi mete dèyè bawo tout moun ki ta gen men yo tranpe nan zak kidnapin yo. UNNOH lanse tou yon apèl mobilizasyon pou di non ak fenomèn sa yo di k ap teworize popilasyon an depi kèk tan. Nou wè ke depi kèk tan, kesyon ensekirite a vini yon zam politik pou entimide moun, zam politik pou fè moun vin nan kè sote, zam politik tou pou prepare retou phtk nan tèt peyi a. Lè katye popilè yo, yo ame pitit pèp la, ke youn ap batay ak lòt, se yon fason pou yo gen kontwòl katye sila yo, pou ke lè gen eleksyon, se yo sèl ki ka antre al fè kanpay, lè sa a pou yo tounen an fòs, vin kontinye fè krim, vòlò, fè asasinay y ap fè la a. E zam politik tou pou entimide popilasyon an, pou fè ke ou pa gen tan pou òganize w, pou rele anmwe dèyè asasen phtk yo ki ap desann peyi a nan twou chak jou pi plis. Donk nou menm, o nivo de l'UNNOH, nou denonse zak kriminèl sila a ki, m ta di, selon tout enfòmasyon k ap sikile, se de moun anndan boujwazi an ki gen, m ta di, enterè pa yo. Se pa tout boujwazi a non. Gen de moun anndan boujwazi an ki enplike nan kesyon kidnaping e nou mande ankèt fèt pou ke nou detèmine ki moun nan boujwazi a ki nan kòripsyon nan zak kidnaping sa a e ki moun nan pouvwa a tou ki enplike pou ke nou di non yo e pèp la konnen kisa pou l fè avè yo. Nan sans sa m di ke tout moun an jeneral nou pa gen lechwa. Si nou rete kanpe, y ap manje nou tout. Pou y a kontinye kidnape nou, kontinye manje nou jan y ap fè la a, fòk nou leve kanpe e fòk nou bay tèt nou mwayen pou n defann nou. Se ke lè yon kidnapè vin sou yon katye, vin kidnape, fò l pa sèvi sen e sòf. Se yon kout wòch, se yon bal ki ka fèt dèyè l, fò l fèt pou nou mete yo an ensekirite tou. Se pa pou yo menm yo vin kidnape moun epi yo ale, n a di, an tout kyetid. Fòk nou kòmanse enkyete yo pa mwayen ke nou gen nou dispoze. E n ap di kidnaping sa a, ensekirite planifye sa a, se yon bagay nou dwe konbat avèk la pi grann rigè, paske li tiyatwa pou peyi an. Li gen konsekans ekonomik, gen anpil biznis ki oblije fèmen, gen anpil moun ki ap travay ki nan chomaj, mizè, grangou ap vin pi rèd. Donk nou pa ka dakò l. Sou plan psikolojik, gen gwo efè. Viv nan langwas tout jounen, viv nan lapèrèz tout jounen, sa koze anpil lòt dega nan kò w. Sa bay maladi sik, tansyon, kè elatriye. Sa nan peyi kote moun yo pa gen, m ta di, nan men yo, lè ou gen plis moun ki vin malad, se peyi an, m ta di, ki vin nan plis pwoblèm. Nan sans sa, m panse ke nou pa ka dakò ni pati nan boujwazi la kriminèl la ki ap envesti nan kesyon kidnaping, k ap met zam nan men pitit pèp la, ni nan pouvwa a tou, kriminèl nan pouvwa k ap fè sa, fò leve kanpe. Nan sans sa, m di ke nou pa gen lechwa, se mobilize jiskobou pou nou jwenn rezilta n ap chache a. E nou di tout moun an jeneral, nou oblije aji rapid pou anpeche ke pita pi mal. Zak ensekirite ak kidnapin yo, lapolis deja ap travay pou frennen fenomèn sa ki anpeche polis, popilasyon pito sikile nan lapè, daprè minis demisyonè jistis la, mèt Roudy Ali. Jean Roudy Ali ki mande popilasyon an pou enfòme lapolis sou nenpòt ka ki ta sispèk. Jean Roudy Ali ki mande kidnapè pou chanje metye, jan n te di l la, diskou sa yo n tande yo lontan, e se pa minis lan sèlman ki repete yo, men tout moun ap tann aksyon, aksyon pou ke sa kapab, zak sa yo kapab sispann nan sosyete an epi pou moun yo kapab viv nan trankilite. Donk, se vre, minis lan li pale, men moun yo ap tann aksyon, dayè, te gen anons ki fèt, sa fè kèk jou, te gen ekipman k ap vini, donk moun yo ap tann ekipman sa yo pou wè kisa k pral bay, ki aksyon k pral poze pou pèmèt ke sitiyasyon an li kapab retabli. Magerson Philistin. Nou pa ka tolere kidnaping nan sosyete a. Nou pa ka tolere moun ap simen dèy anndan sosyete a. Nou pa ka tolere moun ap simen dèy nan fanmi ayisyèn yo. Vwa ak pawòl sa yo se minis jistis ak sekirite piblik la, Jean Roudy Ali. Zak ensekirite, kidnaping, lapolis deja pare pou trake bandi nan dènye bout yo, Jean Roudy Ali anonse kèk operasyon ki deja ap pare. Ou byen resanse plizyè ka de kidnaping, sitou nan zòn metwopolitèn nan. Lapolis nasyonal sezi de kesyon an. O nivo di gouvèneman, nou sansibilize, nou mobilize, nou entèpele pa sitiyasyon sa a pou nou pote eleman nesesè pou rezoud pwoblèm nan, bay eleman de repons apwopriye pa rapò a sla. Se kòm ou kapab konstate l, lapolis la, li a pye dèv. Genyen dè operasyon de polis ki an kou. Nou p ap bay tout detay sou sa, men operasyon de polis sa yo, yo vize a trake kidnapè yo, kèlkeswa kote ke yo ye a. Paske sèvis ransèyman yo pèmèt nou idantifye pwòch kote kidnapè yo kache. Donk, y ap avanse sou yo, il n'y a pas de doute là-dessus. Lapolis la mobilize sou sa. Pou travay sa pote pi bon rezilta, popilasyon an dwe kolabore ak lapolis, enfòme fòs lòd yo sou nenpòt ka ki ta sispèk, minis jistis demisyonè a ap tante rasire popilasyon. Tout ak sispèk, mwend ak sispèk ke li ta remake nan anviwònman l, pou li enfòme lapolis la, pou l kolabore avè l, pou ka pèmèt li fè travay li pi byen. N ap mande popilasyon an pou li gade kalm li pandan l ap rete vijilan. De mèm, nou vle di popilasyon an ke gon priz an chaj de kesyon an k ap fèt pa lapolis. Pa de panik, lapolis ap bay eleman de repons apwopriye pa rapò a sitiyasyon an. De mèm, nou mande moun ki ap fè aktivite kidnaping yo, yo mèt chanje metye, pa gen avni pou yo. Lapolis ap mache pran yo nan kèlkeswa kote yo ye a, nan dènye retranchman yo. Li pa nòmal pou endividi ap anlve epi sekestre moun, mande lajan moun pa posede. Antouka, sa gen kèk jou depi zak kidnaping yo ap ogmante chak jou ki pase, pèsonn pa epanye. Elèv lekòl, travayè, ti machann, tout moun dwe pridan. Bandi yo sikile nan nenpòt ki machin, nenpòt ki lè, se yo k fè lalwa. Antouka, minis jistis la, Jean Roudy Ali, mande popilasyon rete tèt frèt, lapolis ap mache sou bandi. Kèlkeswa kote yo ye a, y ap mache sou yo, e m rasire w ke lajistis ap sévir avèk la dènyè rigè kont moun ki enplike nan kesyon kidnaping. Nou pa ka tolere sa nan sosyete ayisyèn. Magerson Philistin, Caraïbes FM. Ensekirite a ki kontinye kenbe aktyalite a nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Lapolis konsyan de sitiyasyon epi pran dispozisyon pou kwape fenomèn sa. E la nou t ap site pòtpawòl polis nasyonal la. Daprè Michel-Ange Louis-Jeune, wo kòmandman polis nasyonal la pran anpil dispozisyon pou adrese pwoblèm nan ak anpil pwofesyonalis pou rive kwape fenomèn sa. Toutfwa, pòtpawòl la solisite kolaborasyon popilasyon pou rive fè fas ak fenomèn sa ki kontinye ap bay kè kase. Nou gen pou n koute deklarasyon pòtpawòl lan oubyen nou kapab pale tou ak Garry Desrosiers, pòtpawòl adjwen PNH lan ki yè te bay anonse divès mezi gouvènman, antouka polis nasyonal lan pral fè pou kapab aji kont fenomèn ensekirite sila ki ap vale teren nan peyi an. Toutalè, n a gen pou n pale ak Garry Desrosiers. Lòt reyaksyon toujou sou fenomèn nan, Guerrier, Fédération Protestante d'Haïti di l enkyete anpil pa rapò ak silans otorite yo fas ak sitiyasyon sa a. Daprè vis prezidan federasyon an, Jean Kisomer Duré, pastè Jean Kisomer Duré ki di otorite yo dwe aji nan 2 nivo pou pèmèt yo rive mete yon fren ak fenomèn sa a. Non sèlman li plede an favè bon jan akonpayman pou pèmèt polis nasyonal la bay yon pi bon sèvis, men tou li plede an favè endepandans sistèm jidisyè lan pou pèmèt yo mete anba kòd tout moun ki enplike nan zak sa yo ki pa sispann mete dèy nan mitan popilasyon. Ann koute deklarasyon vis prezidan federasyon an, Jean Kisomer Duré, li te nan mikwo Ganito François. E nou wè ke pa gen anyen fèt, ni pa gen anyen ki kominike kòm estrateji pou otorite yo di men kijan yo pral adrese sitiyasyon an. E nou egzòte yo, e nou aple popilasyon an tou, li ap pran nòt de atitid sa a e sèt ensansibilite pa rapò a yon pwoblèm krisyal, yon pwoblèm ki ap koze lavi anpil moun. Men mwen vle egalman pwofite okazyon an pou m adrese yon mo de rekonfò a viktim yo. Nou konnen Bondye se Dye de konsolasyon e l ap akonpanye viktim yo. E nou vle egalman adrese yon mo a bandi yo. E yo bezwen konnen ke Labib ansenye ke chemen ke mechan yo pran, si yo pa kite li, y ap peri. E atravè istwa peyi nou.